Bonjou tout moun, m swete nou anfòm. Nan dènye videyo mwen te fè a, mwen te montre kijan gang yo aji tankou yon parazit pou ekonomi peyi an. Si w pa te gade li, m mete li nan yon kòmantè anba videyo a. Ou va gade li aprè. Jodi a nou prale gade kisa ki fè tout sa rive fèt. E pou sa m pral ba nou 7 fot Leta ayisyen fè nan jere dosye sekirite peyi an ki koze gwo katastwòf sa. Fot nimewo 1, Nou pa konn ki pwoblèm n ap chèche rezoud lan. Lè w ale kay doktè, anvan yo preskri w medikaman, doktè a fè yon dyagnostik pou li konnen ki maladi ou genyen ak kote maladi a sòti. Se lè sa li ka ba ou tretman. Nan ka pa nou an, genyen gang tankou nan tout peyi, men anplè pwoblèm nan montre ke nou devan yon bagay ki diferan. Leta ayisyen li menm, li fè tankou yon bon maten nou leve epi nou wè gang kontwole yon bann pati nan peyi an. Li pa janm pibliye yon dokiman ki eksplike ki rezon ki fè gang yo ka vin pwisan konsa. San dyagnostik, li enposib pou yo vini ak solisyon ki ka rezoud pwoblèm nan definitivman. Jan von Clausewitz di li, pou genyen yon gè, se pou ou konprann li anvan. Sa ki tèrib, se ke demach sa pa koute anyen. Li jis mande kouraj entèlektyèl pou admèt tout desizyon ki te pran e ki pa te pran ki koze sa. Fot nimewo 2, move estrateji kominikasyon. Nan sikonstans sa yo, sitou aprè lanmò Jovenel Moïse lan, se te devwa moun ki nan tèt peyi yo pou yo eksplike pèp la ke nou devan yon menas pou egzistans peyi an, mwayen nou yo limite, men ansanm nou pral travay pou nou soti nan sa nou ye an. Se t ap yon fason pou prepare pèp la a sakrifis ki pral nesesè pou rezoud pwoblèm nan. An klè, se t ap yon apèl pou mobilize tout peyi an. Yo te dwe defini objektif chifre pou nou, pale de pwogrè ki fèt ensi ke echèk yo. Yo te dwe kontwole naratif ki nan medya yo tou pou nou konnen egzakteman kisa n ap konbat la. Olye yo fè sa, yo pito bay enpresyon tout bagay sou kontwòl. Yo chita la ap fè seremoni epi fè foto ekipman nou resevwa. Leta tèlman kite espas kominikasyon an vid ke bandi yo ap fè pwopagann pou fè tèt yo pase pou revolisyonè, e se anbasad amerikèn ki bije ap fè djòb kontre pwopagann sa yo. Fot nimewo 3, pa gen ankenn efò pou mobilize resous nasyonal. Dènye tan sa yo nou tande mo souvrènte an site anpil nan medya yo. Sof ke nou bliye ke reyalite brital la vle ke pou ou souvren, se lajan ou pou mete deyò. Malere pa konn souvren. Leta ayisyen gen 2 kote li te ka ale chèche plis lajan pou finanse batay kont gang yo. Premyèman, Ayiti gen presyon fiskal ki pi fèb nan rejyon an. Sa vle di nou pa peye ase taks. Dezyèmman, transfè dyaspora a reprezante anviwon 20 pousan nan PIB nou e transfè sa yo se yon fraksyon yo ye nan epagn dyaspora a. Sa vle di yon konbinezon refòm fiskal ak emisyon tit finansye tankou bon oubyen menm kontribisyon volontè te ka fè mèvèy pou leve lajan pou finanse batay kont gang yo. Sitou lè ou ajoute èd entènasyonal lan sou li. Sa toujou fè m mal pou m wè li pi fasil pou m ede Ikrèn nan batay li an alòske ann Ayiti pa gen ankenn estrikti ki la pou kanalize kontribisyon sitwayen yo ta vle fè nan batay lan. Olye yo chwazi opsyon sa a, yo pito ale siyen kontra kote yo pral sèvi avèk yon pousantaj resèt dwanyè yo pou peye konpayi sekirite etranje. Fot nimewo 4, Yo pa fè ankenn rekritman an mas pou PNH lan. Depi nan ane 2000 yo, yo ap pale de zafè PNH lan ki manke pèsonèl. Si ou gade graf sa a, ou ap wè ke rekritman yo bese aprè 2017 ki se ane minustah ale. Poutan se monte li te dwe monte lè sa a pou konpanse absans minustah. An 2021 menm, li te dwe eksploze aprè fyasko Vilaj de Dye a. Pandan tout lane sa yo, Leta ayisyen rekrite polisye kòmsi pa te gen ankenn pwoblèm. Se sa ki lakòz jodi an lapolis ap mennen operasyon, men yo pa gen moun pou konsolide avanse yo. Nou an 2026, si w kòmanse konte depi mas 2021, lè katastwòf Vilaj la, sa fè 5 lane kote yo te dwe rezoud pwoblèm nan. Fot nimewo 5, pa gen pwogram dezameman serye. Zafè dezameman se pa yon bagay imanitè li ye. Se yon estrateji ki efikas pou w batay. Sun Tzu deklare nan liv li L'Art de la guerre ke ou dwe toujou bay advèsè a yon pòt de sòti. Yon pwogram dezameman t ap pèmèt ou diminye efektif gang yo san w pa oblije ap batay tout tan. Anplis, sa ki rann tèt yo, se t ap yon gwo sous ransèyman ki t ap pèmèt ou monte dosye lajistis pou jije ak kondane chèf gang yo ak lòt moun ki ap soutni yo. Malerezman, CNDDR la pa janm jwenn ankadreman legal ak lajan ki pou ta pèmèt li fè travay li an. Fot nimewo 6, lajistis bèbè devan parenn gang yo. Se pa yon sekrè pou pèsonn ke gen relasyon ant yon seri politisyen ak chèf gang yo. Kantite rapò ayisyen kou etranje pale de sa. Se dèyè rezon sa ki fè Leta pa janm fè tou sa pou li fè pou kwape gang yo. Poutan, malgre lis moun ki sou sanksyon, rapò UCREF ak ULCC ki site yon seri non, lajistis pa janm pouswiv e kondane youn ladan yo. Pwen sa se pati ki pi grav nan sa Leta ap fè jodi an kote yo ap plede mennen operasyon. Sòlda ak chèf gang yo fasil pou ranplase. Avan Barbecue jodi an te genyen Ronald Cadavre, Dieudwilme, Arnel etc. Moun sa yo pa janm fini byen. Sa ki poko janm fèt se wè ansyen prezidan ak minis ale reponn devan tribinal pou zak yo te fè ak pa te fè pandan yo t ap dirije. Toutotan nou pa fè sa, nou p ap janm soti nan sa nou ye la. W ap jis gen ti moman poz annatandan pwoblèm yo tounen ankò. Fot nimewo 7, pandan tout lane ki sot pase la yo, Leta pa te janm gen yon plan pou reprann teritwa yo nan men gang yo. Pa gen lontan sa, chèf lapolis lan anonse ke moman posti defansiv lan fini. Kounye a se bandi yo ki pou pè. Pandan ke li ka panse se yon bon nouvèl li anonse, li an menm tan tou akize enstitisyon l ap dirije an. Poukisa se kounye an yo deside pase alaksyon? Poukisa se pa t an 2019 oubyen an 2021? Sa ta sanble vle di ke pandan tout lane sa yo, yo te fè eksprè kite sitiyasyon an pouri. Imajine ki kantite vi ki te ka sove si yon fraksyon nan sa k ap fèt jodi an te fèt an 2019. Objektif mwen ak videyo sa se te pou montre nou ki kalite maj de manèv ke gouvènman an te genyen. Te gen mwayen pou evite tout mò sa yo. E se pou nou prepare nou pou ale mande moun ki te dirije nou pandan tout lane sa yo eksplikasyon pou tout soufrans sa yo ke n ap konnen la a. Menm si demen maten li ta posib pou nou pase Matisan, batay la ap fèk kòmanse paske pou yn fwa, fòk nou fè règleman ak dirijan nou yo.